Turned up with a fam. My nigga roll with me. If it's beef, then we go blam. Swete nou tout byenvini sou chanèl pa nou an. Ebyen jodi a m vin pale nou de Chichi avèk Wendy. Nou konnen Chichi avèk Wendy 2 moun sa yo ki te ansanm. Ebyen sa fè yon bon ti tan gen yon rimè k ap kouri ki fè konnen ke Wendy avèk Chichi pa ansanm ankò. E nou gen Chichi li menm ki te vin pwouve sa. Kote ke Chichi te ale sou kont Instagram li, li te siprime tout foto, tout bagay ke li te genyen avèk Wendy. Ebyen, nou gen Chichi ki lage yon videyo kote ke Chichi ap kriye epi l ap gade yon foto Wendy. So, n ap envite w gade videyo a pou plis detay. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Envite zanmi w, pataje videyo a, se yonn nan fason ke w kapab ede nou. N ap kite w avèk ti videyo sa pou wè kijan w kapab abòne ak chanèl la e touswit n ap vini avèk videyo kote Chichi ap kriye a. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah. Sonje w anpil, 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 Wendy. Anpil. Nan tout sans, tout sans. Ebyen jan w t ap gade la, se konsa Chichi li menm, Chichi t ap kriye. W ap gade videyo a kote ke li rale yon foto Wendy ki plake nan mi lakay li. Ebyen pa bliye kòmante, di kisa w panse. Babay, a la pwochèn.